Pafwa ou konn gen yon bagay pou w fè, men ou pa wè okenn chemen pou pase pou ta reyalize l. Tout sa w eseye parèt difisil, pa gen okenn mwayen pou ta rann li fasil. Men, toujou ret pozitif tande. M pral ba w egzanp nan vi mwen. M t ap aprann mekanik jeneral, men m potko fin lekòl. Aprè dezan, mwen te deside fini avèk lekòl klasik. Men, bagay la pa t fasil menm, li te vrèman konplike nan men m. Sa ke m te konn toujou ap di, m pral nan egzamen filo, fò mwen reyisi. Bagay yo te pa fasil, m pa t jwenn tan pou m te swiv menm yon kou pou m te prepare egzamen leta a. Koz lekòl mekanik la toujou relache ta. Nan moman enskripsyon egzamen leta a rive, m vin kòmanse ap doute, paske m pa t janm swiv yon kou. M te toujou ret pozitif. Lè mwa enskripsyon pral fini, m deside al enskri pou egzamen leta a. Ou ka konprann, pou m pa t janm swiv yon kou lekòl epi pou m al nan egzamen. Nan fen mwa jwen, mwen fè egzamen final pou mekanik jeneral la. Se lè sa a, m vin resi gen tan pou lekòl klasik la. Egzamen leta nan dezyèm semèn mwa jiyè. M wè 2 semèn devan m pou m prepare m pou m al nan egzamen. M te toujou ret pozitif, m te di fòk mwen reyisi. Pou reyisi fòk ou travay. Tandiske m pa al lekòl menm yon jou. Hum! Ou ka imajine w. M travay nwit e jou jis pou m te ka reyisi egzamen an. Malgre, gen anpil matyè k te parèt etranj devan m. Men Bondye te elaji entèlijans mwen pou m te kapab adapte m avè yo. Ou konn lè w gen yon objektif, ou bezwen reyalize l, kòman ou oblije ap sakrifye w pou w kapab reyalize l. Ha! Jou egzamen an rive, m al konpoze, tout bagay byen pase. Lè y ap bay rezilta, mwen ajoune pou 12 pwen. Men, m te toujou ret pozitif, paske m konnen m ap pase. M vin travay pi di toujou. Nan lavèy jou egzamen an jounen an, m pa konn sa k rele dòmi an menm, paske m te konn kisa m vle. Menm ke m te toujou ret pozitif, men m te vle reyalize l, m oblije fè yon efò anplis. Se de menm ke pou ou menm tou. Si w vle reyalize yon bagay, fò w fè yon efò anplis. M fin konpoze egzamen a jounen an. Aprè, yo bay rezilta. Tout zanmi m yo pral pran rezilta. Men mwen menm, m pa kyè. M pa kyè. Paske m te gen yon espri pozitif. M te konnen m reyisi deja. Lè m vin al pran rezilta, tout bagay te sòti jan m te kwè l la. Mwen reyisi. M te pozitif ak lespri m. M te pozitif paske m te gentan di m ap reyisi. E sa fèt vre. Konsèy m ap ba w, se vre n konn toujou ap di, A, si m fè sa, m p ap reyisi. Nou bay espri negatif lan plis atou ke espri pozitif la. M ap fè w konnen, tout sa w ap fè, ret pozitif. L ap vin pa reyalize, menm ou menm ou p ap konprann sa k fèt la. Ret pozitif nan tout sa w ap fè, se bati avni w. Se te frè nou, zanmi nou, Jean B. Fedner ki te pote konsèy sa a pou nou.